Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere nou anfòm. Bueno, bienvenido al canal y a este curso que es Lang Mwen ak Metòd. Byenvini sou chanèl la e nan kou sa ki se Lang Mwen ak Metòd kote w ap kontinye aprann espanyòl ou ak bon jan metòd, ok? Bueno, jodi a nou pral pale de vèb tener. Waw, mwen prese anpil, m pa konnen si se paske gen anpil bagay pou nou jodi a, bon, kòm dabitid, ok, ki fè m on jan prese konsa, ok? Vwala. Nou pral pale de vèb tener an espanyòl, ok? E ki se yon vèb ki trè trè itilize, ok? Ou pral wè sa, ou pral wè konbyen vèb sa enpòtan pou eksprime anpil, anpil ide an espanyòl, ok? Bon, pa egzanp, pou m pale de posesyon, m pral gen yon vèb tankou tener, ok? Mwen gen tèl bagay, ou gen tèl bagay, li gen tèl bagay, yo gen tèl bagay, etsetera. Ebyen, n ap bezwen vèb parèy, ok? E ou pral jwenn li nan ekspresyon, pa egzanp, tener que pou pale de yon bagay ke ou dwe fè, m dwe fè tèl bagay, ou dwe fè tèl bagay, yo dwe fè tèl bagay, m te dwe fè tèl bagay, etsetera, ok? W ap gen tener que, epi gen hay que tou ki kapab eksprime yon ide parèy. Nou pral wè ti diferans ki gen antre tener que epi hay que. Epi vèb tener ki itilize nan anpil, anpil ekspresyon ki trè, trè itilize, ok? E bon, ban m ba w yon ti goute, pa egzanp, e si m vle di, mwen santi fredi, mwen santi chalè, mwen grangou, mwen swaf, mwen gen dòmi, mwen gen tèl doulè, mwen prese, mwen pè, mwen jalou, mwen gen konfyans, e mwen pridan, mwen wont, mwen gen rezon, mwen reyisi, mwen gen chans, ok, ou gen chans, li gen chans, mwen koupab, m anvi tèl bagay, ou koupab, ok, ebyen avèk vèb tener w ap ka eksprime tout ide sa, ok. Donk nou konjige l nan 4 tan de baz pou ou. Bon, mwen m twò prese wi, padone m. Ok, e nou konjige l nan 4 tan de baz sa yo ke n deja pale de yo deja, ok, presente de indicativo, m pa fin ekri l, ok, imperfecto, pretérito indefinido y futuro, ok, nan 4 tan de baz sa yo, prezan de lendikatif, enpafè, pase senp, futur senp, ok. Vwala, e m prese anpil, te m fon ti diminye presyon, ok. Vwala, e o prezan de lendikatif, ou pral wè kòman l konjige, se yon vèb iregilye ke l ye, ok. E, bon, li pa swiv egzakteman menm e modèl konjigezon e avèk vèb regilye yo, ok. Men gen kèk tan li e gen tan li e regilye, ou pral wè a lenpafè, ok. Ebyen, se konnen pou konnen l se yon vèb iregilye, gade ti modifikasyon ki gen, prete atansyon a sa. Epi nou menm pi devan n ap ba ou vèb iregilye ki swiv menm modèl konjigezon yo ansanm, n ap ba ou taktik pou fasilite w e sonje yo byen, ka konjige yo byen, kòm dabitid, ok. E la tou nou pral ba w kèk ti taktik tou, ok. Prezan de lendikatif, ok, pou m konjige vèb tener o prezan de lendikatif, mwen di tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen, ok. Pwonon yo la, m pa reekri yo ankò, ou konnen yo deja, ok. Si ou te rate videyo avan, pa bliye gade yo, paske e nan premye videyo nou te kòmanse pale de tan yo, nou te wè pwonon. Sa ap mache avèk yo, premye yo, ok. E dezyèm ap mache avèk tú, twazyèm ap mache avèk él, ella, usted. E katriyèm, tenemos ap mache avèk nosotros, nosotras. E tenéis ap mache avèk vosotros, vosotras. E tienen, ellos, ellas, ustedes, ok? Vwala, epi diferans ki gen antre pwonon ki vle di menm bagay yo, nou te pale de tout sa yo, ok? Vwala, al gade videyo, e premye videyo nou te gen sou konjigezon, ok? E, bon, e w ap wè, bon, se yon vèb iregilye li ye, pa egzanp, nan premyè pèsòn nan, ou vin gen teng, teng, ok, gon je ki ajoute dèyè radikal la, T-E-N nan, ok, gon je ki ajoute, epi yo vin mete tèminezon. Men, se yon vèb an ER li ye, li pran menm tèminezon vèb an ER regilye yo, menm tèminezon. Pa egzanp, vèb an ER, lè n t ap konjige, pa egzanp, vèb aprender, ou te gen O, es, e, emos, eis, en. Se menm tèminezon sa yo li pran, sof modifikasyon ki fèt yo, se nan radikal yo modifikasyon yo fèt. Men se menm tèminezon, e menm tèminezon vèb an ER yo te pran, li pran. Donk, se yon, deja yon atou pou yon avantaj pou, ok? Ou wè, gon ti chanjman la, gon ti chanjman la tou, gon i ki vin ajoute la, ok? Tienes, tiene, epi la, i a pa ajoute, ok? Radikal yo rete menm. Donk, e pou de pati sa yo, pa gen pyès iregilarite, ok? Tenemos, tenéis, ok? Epi la ankò, modifikasyon fèt, i ajoute, ok? Ajoute yon i la, ok? I ajoute nan mitan T, E, N nan, ok? I ajoute la, ou wè kote l ajoute, nan 3 pèsòn sa yo, tienes, tiene, tienen. Epi premye a se teng, ok, gon je ki ajoute apre sa, lòt de sa yo, pa gen pyès iregilarite. Donk, prete atansyon a ti sa yo k ap fasilite w sonje yo pi byen, menm si se yon vèb iregilye, ok? Apre sa pou enpafè, e imperfecto, nou gen tenía, enpafè a li pa iregilye. Se deja yon atou pou ou. Donk, se menm radikal la w ap gen, w ap anlve ER la, yo anlve ER la, epi yo ajoute tèminezon apwopriye pou vèb, e pou vèb, e pou vèb yo pa a lenpafè, ok? E vwala, pou vèb, menm jan avèk vèb regilye a lenpafè, ok? Nou ajoute tèminezon apwopriye yo. Pa egzanp, se yon vèb an ER, ou pa bliye vèb an ER, IR, tèminezon yo te pran se ia, ias, ia, iamos, iais, ian. Ebyen, e se yon vèb an ER li ye, tener, ebyen se menm tèminezon sa yo nou ajoute. Epi baz la rete jan l te ye a, ok? Aprè w fin anlve ER la. Donk, se menm jan avèk vèb regilye, ok? Se fasil pou pati sa. Tenía, tenías, tenía, ensi de suite, ok? Nou pral pratike an aprè, ok? Ok, apre sa pou pretérito indefinido ki se pase senp, ebyen, e w ap wè, e ten nan, ok, radikal la vin chanje an tuv, ok? TUV, ok? TUV sa l parèt nan tout. Donk, se modifikasyon sa ki genyen, ok? Prete atansyon a sa. Ok, sa ap fasilite w sonje yo e pi rapid, ok. E TUV a parèt nan tout, ok. Apre sa, ou ajoute tèminezon apwopriye ki se e, iste, o, imos, isteis, ieron, ok. Vwala. E se enpe sa, ok. Apre sa, nou genyen e futuro, ok, pou fiti senp. Nou gen tendré, ok, tendré, ok. Donk, modifikasyon ki vin gen ankò, w ap wè, se nan radikal la. Ok, nou vin gon 2 R ki ajoute. Ok, tendr. Ok, jiska R, T E N D R. W ap wè sa parèt nan tout T E N D R la parèt nan tout. Apre sa, ou ajoute menm tèminezon nou te gen pou fiti senp, pou vèb regilye yo, se e, as, a, emos, eis, an. Ok, menm tèminezon yo, ok. Se menm tèminezon te deja konnen deja yo. Jis revize yo, ok. Jis gade ti modifikasyon ki fèt la, se nan radikal la ou mete yon 2 R, ok. Vwala, tendré, tendrás, tendrá, tendremos, tendréis, tendrán, ok. Donk, se sa, ok. Kounye a pou faz pratik la, ok. E la nou mete kèk ti vokabilè pou ou ke w ap tou aprann tou sa tou, ok. Si m ap di mwen gen 3 frè, tengo tres hermanos, hermanos ki vle di frè, ok. Li kapab vle di frè ak sè tou, ok. Hermanos, ok. Byento w ap aprann anpil vokabilè epi w ap aprann konte tou. Si kantite w gen an plis, si l mwens, ok, w ap aprann konte byento alèz, ok. Si m ap di ou gen 3 frè, tú tienes tres hermanos. Yo gen 3 frè, ellos tienen tres hermanos. Ok, ou pratike avèk tout pèsòn yo pou mwen, ok. Nou gen 3 frè, tenemos tres hermanos. M te gen 3 frè, tenía tres hermanos, ok. Ou te gen 3 frè, usted tenía, oubyen tú tenías, ok, tres hermanos. Ou pratike avèk tout pèsòn yo, ok. Mwen, m pa oblije fè l ak tout la pou ou, men w ap pratike avèk tout, osito w fin pran nòt, ok. Pa bliye ou ka fè screenshot si w pa gen posiblite tou pran nòt nan menm moman w ap gade videyo a, ok. Si m ap di m gen 3 plim, yo tengo tres plumas, ok. E si m ap di, e m ap gen 3 plim, ok, m pral gen 3 plim, ok. Tendré tres plumas, ok. W ap gen 3 plim. Tú tendrás tres plumas, ok. Ensi de suite, ou pratike avèk tout pou mwen, ok. Apre sa, pou tuve a, pou e pase senp lan, li pa tèlman itilize, enpafè a plis itilize ke li. E anpil fwa, lè li itilize menm, li menm chanje sans. Pa egzanp, li vin ale nan sans e resevwa. Ok, pa egzanp, m ap di, m te resevwa yon lèt yè. M kapab di, yo tuve una carta ayer. Ok? Pi devan, w ap e alèz. Ou pa bezwen enkyete w. Men l pa tèlman itilize. Enpafè a plis itilize. M ap di, m te gen tèl bagay, ou te gen tèl bagay, yo te gen tèl bagay, etsetera. Se enpafè a y ap plis itilize, ok? Si m ap di m gen de telefòn, tengo dos, dos teléfonos. M te gen de telefòn, tenía dos teléfonos, ok? Ou te gen de telefòn, ok? Nou te gen de telefòn, ok? W al tonbe la, teníamos dos teléfonos, ok? E mwen gen yon liv trè enteresan, ok? Yo tengo un libro muy interesante, ok? M te mete interesante sèlman, men ou menm ou kapab ajoute muy interesante. Ok? Tengo un libro muy interesante. Mwen gen yon kesyon. Tengo una pregunta. Èske ou gen kesyon? Ok? Tú tienes una pregunta? Tú tienes preguntas? Ok? Ou gen yon kesyon? Tú tienes una pregunta? Ok? Pa bliye, ou te wè pou poze kesyon, se ton an k chanje sèlman. Si m ap di m pa gen kesyon. Ok? Pou m di m pa tèl bagay, ebyen se no w ap plase devan vèb la sèlman. No tengo preguntas, ok? Mwen pa gen 3 frè. no tengo tres hermanos, ok? Se no plase devan vèb la senpleman, ok? Vwala, tout moun la, m panse nou deja konn kòman no ekri, ok? Bon, m reekri l ankò, ok? Ensidsuit, si m ap di, mwen gen yon lòt kesyon, tengo otra pregunta, m p ap di una otra, otra pregunta, ok? Jis di sa w tande a, pi devan w ap konnen rezon an, ok? E lè n ap ede w idantifye tout, prete atansyon a tout ti detay sa, ok? Tengo otra pregunta. Mwen gen 20 an, pou bay laj tou, ebyen vèb tener ap pèmèt ou fè sa. Yo tengo 20 años. Pi devan w ap aprann kote, donk w ap ka bay laj ou. M p ap rantre nan twòp detay, ok? M gen, ok? Bon, vwala, nou p ap rantre nan twòp detay, ok? Kounye a pou tener que epi hay que, ok, nan sans pou m di mwen dwe fè tèl bagay, ou dwe fè tèl bagay. Tener que a li menm, ou kapab pèsonalize l. M kapab di, mwen dwe fè tèl bagay, ou dwe fè tèl bagay, li dwe fè tèl bagay, etsetera, ok? Ebyen, nan ka sa, n ap gen tener que. Men hay que a li menm, se nan sans jeneral. Si m vle di, nou dwe fè tèl bagay, sa vle di tout moun nèt, ok? Oubyen tou, m vle di, bon, tout moun dwe manje pou yo viv, tout moun dwe travay pou yo reyisi, tout moun dwe travay pou yo fè lajan. Donk, la se nan sans jeneral. Lè sa, y ap itilize hay que, ok? Ebyen, tener que oubyen hay que plis enfinitif. M di w tener que a, ou kapab pèsonalize l, sètadi ou ka di mwen menm, ou menm, yon moun an swa, ok? E konsa tou, nou kapab nou tout tou, m di nosotros tenemos que, ok? Men hay que a li menm se nan sans jeneral li toujou itilize. Hay que comer para vivir, ou pral wè byento. Nou dwe manje pou n viv, ok? Tout moun dwe manje pou yo viv, ok? Vwala. Ebyen, lè yo di tener que a, se vèb tener k ap konjige, ok? Epi w gen que aprè l, apre sa w ap gen enfinitif, yon enfinitif. Enfinitif, nou te pale de sa deja, se lè w gen vèb la, jan l ye a menm. Pa egzanp, m gen vèb hablar, m gen vèb estudiar, ok? Sa w tape nan diksyonè a, trabajar, ok? Estudiar ki vle di etidye, trabajar, travay, ok? Donk, lè m gen vèb la menm jan l ye a. Ok? Ebyen, se vèb tener k ap konjige la. Ok? Se pa tener la w ap gen tou kou, w ap di tener que estudiar. Non, si m ap di mwen dwe etidye, ebyen m ap di tengo, vèb tener la w ap genyen l o prezan de lendikatif. Tengo que estudiar. Ok? E ou dwe etidye, tú tienes, tienes que, tienes que estudiar, ok? Donk, ou te gentan wè konjigezon la, se nan konjigezon retounen, ok? Tener la. E si m ap di m te dwe etidye, tenía que estudiar. Ou te dwe etidye, tú tenías que estudiar. Ou te dwe travay, tú tenías que trabajar, ainsi de suite. Donk, ou pratike avèk tout pèsòn yo pou mwen. Nou te dwe manje, teníamos que comer, ok? Ainsi de suite, ok? Donk, w ap konjige vèb tener la, ok? Si m ap di, m ap dwe, m pral dwe fè tèl bagay, ok? M ap dwe travay, ok? Si m ap di, m ap dwe travay, m ap dwe fè tèl bagay, ok? Ou ka al nan fiti senp lan. Tendré que estudiar. M ap dwe etidye, ok? Tendré que estudiar, ok? Vwala. Donk, ou pratike avèk tout pou mwen, ok? Nou gen estudiar ki vle di etidye, trabajar, travailler, ok? E bon, fransè, ok, comer, manje, salir, pati, ok? Si m ap di m dwe pati, tengo que salir, ok? M dwe pati kounye a, tengo que, yo tengo que salir ahora, ok? Donk, ou pratike pou mwen, ok? Vwala. Ok, kounye a avèk hay que, ok, si m ta vle di, nou dwe manje pou n viv, ok? Oubyen tout moun an swa dwe manje pou l rive viv, ok? M kapab di hay que comer para vivir, ok? Hay que comer para vivir, ok? Se nan sans jeneral. Donk, tout moun dwe manje pou yo viv, ok? Hay que comer para vivir, ok? Si m ap di, nou dwe travay pou nou reyisi. Hay que trabajar para tener éxito. Tener éxito vle di reyisi, ok? Hay que trabajar para tener éxito, ok? Ok, tout moun dwe travay pou yo reyisi, ok? Si m vle di, tout moun dwe travay pou yo fè lajan. Hay que trabajar, ok, para ganar dinero. Ganar dinero, ok? Ganye lajan, fè lajan, ok? Ganar dinero, ok? Vwala, donk se a ou menm repete yo ankò, ok? Si m ap di, bon, tout moun dwe etidye, hay que estudiar, ok? Hay que estudiar, ok? Vwala, se nan sans jeneral nou gen hay que a, ok? Apre sa, ekspresyon avèk tener, expresiones útiles con tener, ok? Des expressions utiles avec tener, ok? Pa egzanp, nou te di tener frío, ki vle di, nan sans si m ap di, mwen santi fredi, m kapab itilize tener frío. Donk, tout w ap wè tener devan, si vèb tener, w ap konjige. Ok, si m vle di m santi fredi, m ap di tengo frío. Ok, w ap konjige vèb tener la. Si m ap di ou santi fredi, ok, tú tienes frío. Ok, m te santi fredi, yo tenía frío. M al nan tenía kounya. Ok, lè sa m tonbe nan enpafè a. Ou te santi fredi, tú tenías frío. Ok, ensidsuit, ou pratike avèk tout pèsòn yo. M ap santi fredi, tendré frío. Ok, ou konjige vèb tener la. Ok, e pou ido vle eksprime, si se o prezan, si se o pase, m kapab itilize enpafè a, si se o fiti senp, m ap genyen futuro a. Ok, tendré, tendrás, etsetera. Ok, tener calor, ok, ki vle di, nan sans, m santi chalè, ok? Tengo calor, ok, m santi chalè. Tú tienes calor, ou santi chalè, ok? Ensidsuit. M te santi chalè, tenía calor, ok? Tener hambre, ok? Pou m di mwen grangou, ou grangou, li grangou. Tengo hambre, mwen grangou, ou grangou, tienes hambre, ok? Ou konjige vèb tener la pou pèsòn ou vle eksprime ide a, ok? E nou grangou, tenemos, lè sa m ap di tenemos hambre, ok? Mwen swaf, tengo sed, sed, ok? Pou m di mwen swaf. Mwen gen dòmi, tengo sueño. M te gen dòmi, tenía sueño. Ou te gen dòmi, tenías sueño, ok? Tengo, ok? Tengo dolor de, dolor de pou di mwen gen tèl doulè. Ok, si m ap di mwen gen tèt fè mal, lè sa m ap di dolor de cabeza. Ok, tengo dolor de cabeza. Ok, mwen gen tèt fè mal. Ok, vwala. Donk, w ap aprann vokabilè ki gen pou wè ak pati kò pi devan. Ok, e pou eksprime plis maladi ou ta kab genyen. Ok, vwala. E tener prisa nan sans prese. Ok, si m ap di mwen prese, lè sa m ap di tengo prisa. Ou prese, tienes prisa. Nou prese, tenemos prisa. Mwen pè, tengo miedo. M te pè, tenía miedo. Lè sa m al nan enpafè. Mwen jalou, tengo celos. Ok, celos. Ok, tener celos. Ok, pou pale de jalouzi. Mwen jalou, tengo celos. Ou jalou, tienes celos. Ok, m te jalou, tenía celos. M ap jalou, tendré celos. Ok, m gen konfyans, tengo confianza. Ok, ou gen konfyans, tienes confianza. Ok, tengo cuidado, mwen pridan. Ok, tener cuidado pou pale de m pridan, ou pridan, etsetera. Ok, tengo cuidado. Si w ap di yon moun fè pridans, lè sa, ou gen ten, nou gen enperatif ki soti nan vèb tener. Ok, ten cuidado. M ap senpleman di ten cuidado. Ok, si w ap di yon moun fè pridans, ten cuidado, ok? E si se nan kad fòmèl, ok, yon moun vle vouvwaye, lè sa m kapab di tenga cuidado, tenga cuidado, ok? Pou usted a, ok? Vwala. E si m ap di mwen wont, tengo vergüenza, ok? Nan sans mwen wont oubyen mwen gen wont, tengo vergüenza, ok? E, ok, mwen gen wont, tengo vergüenza, ok? Vwala. E tener razón, ok, pou m di mwen gen rezon, ou gen rezon, etsetera. Tengo razón, mwen gen rezon, ou gen rezon, tienes razón. Nou gen rezon, tenemos razón. E, ok, mwen reyisi, tengo éxito. M te reyisi, tenía éxito. Tener éxito vle di reyisi. Ok, tener suerte, gen chans. Ok, tengo suerte, mwen gen chans. Ou gen chans, tienes suerte. Nou gen chans, tenemos suerte. Ok, se vèb tener la ou konjige e nan tan ou bezwen l lan, ok? E mwen, ou koupab, tienes la culpa. Ok, ou koupab, tienes la culpa. Ok, mwen anvi fè tèl bagay. Tengo ganas, tener ganas de, ok? Nan sans, pou di mwen anvi fè tèl bagay. Lè sa w ap gen yon enfinitif ki aprè l. Tengo ganas de aprender el español. Ok, m kapab di tengo, ok, men ganas la, ou gen tener ki konjige devan l, ok? Tengo ganas de aprender el español, ok? Aprender el, ok, aprender el español, ok? Ok, vwala, pou eksprime tout ide sa yo, w ap bezwen vèb tener toujou, ok? Donk, e se a ou menm pratike davantaj, ok? Fè screenshot, m pral kite tablo a pou kapab wè sa k sou tablo a pi byen, ok? Gon ti solèy ki parèt, E men nan kòmansman, m kwè tout bagay te parèt pi klè, ok? Ou ka retounen nan kòmansman si ou potko pran nòt, ok? Pandan ou mete l nan kòmansman, w ap ka pran nòt alèz, ok? Abòne si w poko fè sa, n ap rewè nan yon pwochèn videyo. M te kontan pote videyo sa pou ou. Pratike davantaj, ok? Ou gen vèb tener la ki konjige nan 4 tan sa yo. E ou wè pou m di m dwe fè tèl bagay, ou dwe fè tèl bagay, m te dwe fè tèl bagay, se menm vèb tener m pral itilize. Donk, w al pratike l avè l anpil. Epi, nan ekspresyon ankò, w al pratike avèk vèb tener ankò nan tan sa yo gen la ankò, ok? Mwen santi fredi, tengo frío, ou santi fredi, etsetera. Ou pratike nan tout tan. M te santi fredi, tenía frío, ok? Tener frío pou di m santi fredi, tener calor, m santi chalè, ok? Vwala, ensidsuit. Donk, ekri entèpretasyon pou chak. Tener hambre pou pale de grangou, tener sed pou pale de swaf, tener sueño pou pale de m gen dòmi, ou gen dòmi, etsetera. Tener miedo, dolor de, ok, m gen tèl doulè. Tener prisa, m prese, tener miedo, m pè, tener celos, ok, jalouzi, ok, pou di mwen jalou, ou jalou, tener confianza, m gen konfyans, ou gen konfyans, tener cuidado, mwen pridan, ou pridan, ok, lè sa w ap konjige l, ok, tener vergüenza, m gen wont oubyen m wont. Ok, tener razón, m gen rezon, tener éxito, reyisi, ok, tener suerte, gen chans, tener la culpa, koupab, ok, m koupab, ou koupab, ok, lè sa w konjige vèb tener, tener ganas de, ok, anvi fè tèl bagay, ok, m anvi fè tèl bagay, tengo ganas de estudiar, m anvi etidye, ou anvi etidye, tienes ganas de estudiar, ainsi de suite, ok, ou pratike nan tout pèsòn yo ak tout tan pou mwen, ok. Muchísimas gracias, nos vemos en el próximo video.